Kòman nou ye? Nou tout anfòm? Mwen salye nou maten an, se yon plezi pou m antre lakay nou. N ap di a chak moun ki abòne ak chanèl nou, non pa nou se Fefe Medisten. Nou kontan, nou renmen w. A chak fwa ou fè sa, se yon plezi li ye pou nou. Konsa, a chak fwa nou lage yon ti mesaj ki kapab e atire kèk moun, e se yon plezi, anpil moun ap tande sa n ap di a, nou fè l dèske nou bezwen kèk moun, plis moun kapab konprann, plis moun kapab tande kèk mesaj nou lage. Se osi senp. E sa nou vle pataje avè w nan videyo sa maten an. Anpil fwa nou met nan tèt nou, nou ta bezwen lajan. Nou ta bezwen gen lajan. Nou ta bezwen gen kay. Nou ta bezwen gen machin. Nou ta bezwen gen yon bèl fanm. Se vizyon lòm nan sa menm. Vizyon lòm nan se osi senp, se sa. Men, yo pa janm met nan tèt yo e pou yo ta posede yon seri de espri ki vini nan syèl la. Paske se yon bagay ki senp. Pou posede yon espri ki sot nan Bondye, se yon bagay ki osi senp. Se remèt ou nèt avèk Bondye, remèt ou nèt ak Kris la. Epi konsa ou kapab posede. Paske, m kwè Jezi te di, si nou te rive gen lafwa, menm montay yo nou te gen dwa di deplase, yo t ap deplase. Men nou pa gen lafwa, sa rann nou ap soufri anpil. Sa m vle di w, anpil fwa ou wè ou fè kenpòt dizan, kenzan, w ap mande Bondye yon kay, yon machin, yon bèlfi, eksetera. Ou pa janm rive jwenn li. Epi lè w gade laj ap moute sou ou, tan ap pase. Epi swivan menm ou ka menm konn ap travay. Epi tout travay ou travay, anvan w travay dèt la gentan fèt pou lajan. Anvan w travay ou mete mwa travay la, an menm tan an tou ou gentan dwe l. An menm tan ou mete mwa travay la, mwa kay la, paran gentan ap rele w, fanmi gentan ap rele w, yo gen pwoblèm pou voye ale. Ou pa janm ka atenn avèk objektif ou te genyen. Ou pa janm poze tèt ou kesyon de sa. Se yon bagay osi senp. Pafwa ou mande Bondye yon bagay, li pa ba ou l, se yon bagay ki senp li ye. Bondye pa ba ou l, Bondye renmen w konsa. Sa se youn. Dezyèmman, Bondye pa ba ou l, se paske li gentan etidye kè w, nanm ou, konesans ki nan ou menm nan, Bondye gentan etidye l. Li gentan konn tout sa k nan tèt ou. Li konn tout plan ou gen nan tèt ou. Bondye pa ba w yon bèl machin, se paske l konnen imedyatman ou gen machin nan, ou dekonekte avè l. Paske Bondye nan ou menm. Paske imedyatman ou ouvè bouch ou ap mande Bondye yon bèl kay, yon bèl machin, yon bèl fanm, yon bèl bagay, lajan, eksetera. Bondye gentan etidye anndan kè w, li konn kisa k anndan kè w. Alò, gen moun ki menm ap mande e machin nan, li pa rive jwenn li, li di, wi, gade depi dat l ap travay, li pa ka posede yon kay, gade depi dat l ap travay, li pa ka posede yon machin, li pa ka sesi, li pa ka sela. Se yon bagay ki senp. Bondye pa ba w machin nan, se paske imedyatman l ba w machin nan, w ap dekonekte avè l. Li menm Bondye ki bezwen w anba zèl li, se jan w wè w ye a, se konsa l bezwen w, li pa ba w machin nan. Se yon bagay ki senp. E gen lòt aspè tou, ou mande Bondye, ou fè 10 an w ap mande Bondye, Bondye pa ba ou l, se paske ou pa konn mande. Paske depi w mande, ou mande mal, Bondye p ap ba ou l sa w mande a. Paske, poze tèt ou kesyon. Si pou travay, lè w travay se avèk li pou mete yon pen nan bouch ou. Pafwa ou menm travay, ou travay anpil, ou travay di, ou pa janm ka manje byen. Bon bagay. Sa k genyen an, fòk ou al kot Bondye. Paske solisyon an, li pa nan men ni lèzòm, ni pa solisyon an pa nan men pèkseswa moun. Ou mèt tande yo di w, lèzòm ka fè malfèktè dèyè w pou pa janm anyen. Se manti. Lèzòm ap fè bagay dèyè w pou pa janm anyen. Bondye li menm pa vle kite w avanse yon sans, se paske li bezwen w, li bezwen konesans ki nan ou menm nan, li bezwen nanm nan, espri a ki nan ou menm nan, li bezwen, e pa vye chè a non, li bezwen espri ki nan ou menm nan. Se yon bagay osi senp. Alò, jounen jodi a, si m fè 30 konbyen ane m ap travay oubyen m fè 20 konbyen ane m ap travay, m pa ka posede yon machin. Bon, volonte Bondye, bon, m ap travay. Toutotan m gen lavi, m gen espwa. Se yon bagay ki osi senp. E nan peyi nou, lè yo wè bagay yo pa bon pou yo, tout lè yo travay yo pa janm ka reyisi, yo chache yon lòt Bondye ki kapab ede yo, ba yo boul bòlèt oubyen ba yo chans. M sonje yon lè, m vini isit la Espay, mwen jwenn yon sè. Epi li di m, kòman w ye? M di m pa pi mal non. Li di mwen, moun ki kote w ye? Men ki moun ou ye? M di m se yon Ayisyen. Li di, ah, ou se yon Ayisyen? M di wi. Li di m konsa, epi lè m vini, m poko ka jwenn dokiman pou m travay. Epi l di m konsa, e jan Ayiti se kote ki gen anpil bagay, chans bagay, poukisa w pa voye chache yon bagay an Ayiti, yon chans pou w ka jwenn yon bon travay, ou dimwens pou w ka jwenn yon moun ki gen lajan ki kapab ede w. Epi, li pa janm reyal, mwen menm sa m ap panse, sa m ap panse, m di kèt, pou moun yo konn yon bagay konsa, m di l, bon ma sè, m pa konn bagay sa yo non, mwen menm m pa jan de moun sa yo, yo ka genyen vre, men se pou moun ki kwè nan yo. Paske ban m di w, kenpòt sa w wè, ou kwè nan li, ou kapab reyalize l. Poutèt kisa? Moun nan kwè nan dyab li, l ap reyalize. Li gen dwa reyalize. E gen moun tou, m wè k kwè nan dyab, depi m konesans, mwen gen konesans, m wè l nan dyab, li kwè, li chache nan twou wòch, li limen bouji, li limen kenpòt sa l t ap chache, li pa janm ka reyisi. Sa k fè w konnen li pa ka reyisi? 1, li pa kwè nan li. Dezyèmman, Bondye ka pa vle kite l. Paske malfèktè a ou wè la, Bondye konnen l egziste, li la. E si pou Bondye sove malfèktè a, l ap sove l. Li ka plis Li ka plis sove yon malfèktè pi vit ke yon moun ki anndan yon legliz. Li ka plis sove yon vye gangan an Ayiti ke nou menm ki anndan legliz. Se yon bagay ki osi senp. Alò toujou met nan tèt ou, m p ap fè videyo a pou l twò long, toujou met nan tèt nou. Chak fwa nou wè n mande Bondye yon bagay, gen yon pakèt aspè ladan l Bondye pa ba nou. Li pa ba nou l se paske Li pa vle pèdi nanm nou. Li pa ba nou l se paske nou pa konn mande. Gen plis aspè toujou. Alò videyo a pral pi long, nou pa vle kontinye videyo a pi long. Alò nou mande chak moun ki pral gade videyo nou yo, pataje yo. Pataje ti videyo a pou nou, abòne ak chanèl nou an. Se yon plezi. Non pa nou ankò, se Fifi Melistin. Kou n te di w, ke Bondye beni w.